ye nèg? Ah, m poze, patwon, sa k pase menm? Oh, e pa nèg menm? Ah, m la m poze, m pa tande w menm non depi maten menm. Ah, nèg la menm, gade jan w fre menm. Yo, yo, baz, ou konnen baz, depi nèg ap fè ti kòb, fò w rete sou kò w monchè. Yo menm, e nan frijidè w te ye menm? Ah, monchè, menm m rèd, m rèd anpil vre, patnè. Ok, ou rèd anpil vre menm. Sa k pase? Ah, e pa nèg menm? Depi maten, ten baz, m pa wè Ti Bab menm nan blòk la menm non menm. M pa wè Ti Bab ditou nan blòk la non. Oh, gade ti, sa k pase, sa k pase? Patnè, patnè, sa k pase menm? E pa nou, sa k gen menm? Ah, m poze, m pa wè. Sa k pase menm? Gade nèg yo mesye, nèg yo fre fre. Oh, men ou konnen baz, depi w ap fè ti kòb menm, fò w rete sou kò a menm. Misye renmen anpil, mesye. Yo, ou konn sa m gen la menm? Sa w gen la menm? Shit. Fanm mwen gen menm. Fanm nan tèlman bèl menm. Pi bèl ki Fednaelle, ki Blondine menm. Oh, pa fè. Kote w jwenn fanm sa? Hein? Kote w jwenn fanm sa? Yo, pandan m t al Kanada menm. Ou konnen depi ti blòdò ye menm. Bon jan, bon jan ye menm. Tèlman bèl menm. Wi, ou konnen menm, vin kontre ak fanm nan menm. Men fanm nan ban m pwoblèm menm. Se paske fanm nan twò bèl la menm. Ban m eseye montre w foto a menm. Wè men. Ou pase madanm mwen menm. Madanm ou? Wi, madanm mwen. Oh, fanm ou pap janm ka fanm ou monchè. Oh, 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 ba, ba, ba. Oh, nèg sal tankou w menm. Oh, on ti blòdè tankou m baz, l ap pran nèg sal menm. Oh, a monchè. Oh, a monchè, bèl fanm sa m gen, jis Kanada m sot an fanm ou di la madanm ou. Ou konn nan Kanada menm. E pa nan blòk andeyò ou konn ale menm. E sou Facebook baz m kwaze avèk fanm sa menm wi la. E Jeremi ou konn ale, ou konn al Kanada menm? Oh, Jeremi m konn ale. Wi menm. Oh, oh, avè la baz m sot Dubai wi menm. Nèg sal mesye, talè ban m eseye rele madanm mwen pou m ka fè vin nan blòk la. Wi, alo. Bonswa cheri, kòman w ye? Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Wi, ou konn sa k pase. M ap tann ou, m ap tann ou nan baz, nan baz, nan baz la la cheri. Wi, kote ti men, kote m konn ye ansanm ak ti mesye yo. Enben ok cheri, m ap tann ou. Dakò. Yo, fanm nan ap vini, tande men. Wi, l ap vini. Anben, n ap tann li cheri. Vini. Oh, bonswa bèl manman. Bonswa. Kòman w ye cheri? Anfòm. Sa k ap fèt? Byen. Ok, manmi. Madanm mwen bèl anpil wi. Se madanm mwen. Madanm mwen. Oh, madanm nou? Kilè m te madanm nou? Oh, pa madanm ou ye cheri. Nan lekòl la mawozo, madanm ou, kòman madanm ou an? Oh, ban tout ti kòb m konn ap voye ba ou yo. Ou sipò voye ti pap pada pou mwen, ti mon kach, e ti minik mwen madanm ou ye. M konn ap travay men, travay ti mason, fè ti kòb men, pou m ap voye ba fanm sa kounya, ou pa madanm mwen. Ah, dèske n ap voye ti minit, ti pap pada, mon kach, e madanm nou? Ale konn nan mawozo, kilè m te madanm nou? Bon. Oh, no, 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 no.